Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Yeah. Hey guys, kijan nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou ki se swit videyo ki te poste deja a. Mwen vin pale nou de diferan de mask, osea diferan de swen ke mwen ta pale nou yo. Donk, si w ta renmen konprann kisa m ap di nan videyo sa, m ta envite w gade videyo ki te poste deja. E ou menm, si tout fwa se premye fwa w ap gade chanèl sa, m ap di w, kisa w ap tann pou w antre nan fanmi an, pou w vin ede m grandi fanmi an. E pa bliye, lè nou fin abone avèk chanèl la, toujou peze sou ti klòch lan, konsa nou p ap janm janm rate lè m poste on videyo. Yeah. Jodi a nou pral pale de 4 tip de swen ke mwen te pale nan videyo ki te pase a. M te pale de idratasyon, m te pale de nitrisyon, m te pale de rekonstriksyon ou reparasyon, epi mwen te pale de pwoteyin. Ki siy k ap pèmèt ou wè? Nou pral pati pou idratasyon anvan. Ki siy k ap pèmèt ou wè ke cheve w nesesite idratasyon, ke ou sipoze aksantye sou idratasyon, ke ou sipoze fè yon swen idratan pou cheve w? Si w wè cheve w sèk, cheve w ap fè ne souvan, cheve w pay, si w wè cheve w renmen gonfle, kòmsi ou fèk fin penyen la cheve w gonfle rapid, sa yo se youn nan siy k ap pèmèt ou wè ke cheve w nesesite idratasyon. Nan kisa nou jwenn idratasyon? Nou konnen pi gwo idratan nan mond lan se dlo. Premye bagay k ap ede w rete kenbe cheve w idrate se dlo. E nan dlo sa ou kapab ajoute lwil, ou kapab ajoute gliserin, ou kapab ajoute ji lalwa. Donk konsa w ap ede cheve a rete idrate. Sa yo ap kenbe cheve a rete idrate. Oubyen ou ka fè diferan metòd yo pou kapab kenbe cheve a rete idrate. E lè w ap fè swen tou, l ap mande pou w toujou mete myèl nan swen sa yo ke w ap fè a. Donk konsa cheve a ap rete an bòn sante e idrate. E ki di idratasyon di cheve an bòn sante. E cheve w ap pouse. Ok guys? Nitrisyon. Ki siy k ap pèmèt ou wè ke cheve w nesesite nitrisyon, ke ou sipoze nouri cheve w? Si w wè cheve a pa janm gen briyans, kòmsi cheve a tèn, jan yo konn di a, kòmsi cheve a gri, cheve a parèt grizi, grizat, m pa konnen, cheve a parèt gri, cheve a tèn, cheve a pa briye, si w wè cheve w ap fè fouch fasil, epi tou cheve w kase fasil, tout sa yo se siy k ap pèmèt ou wè ke cheve w bezwen nitrisyon. Nan kisa nou jwenn nitrisyon? Nou tout deja konnen nou jwenn nitrisyon nan lwil vejetal yo avèk nan bè yo. Donk, li enpòtan lè w ap fè swen w yo pou w itilize lwil vejetal avèk pou w itilize bè. Nou gen beurre de cacao, nou gen beurre de karite, nou gen beurre de mangue, nou gen beurre avocat, nou gen yon pakèt bè. Donk, m pa mande pou w achte tout sa yo, men omwen ou ka gen youn lakay ou. Lè w ap fè swen, lè cheve w nesesite nitrisyon pou kapab, wi, ou kapab itilize zaboka tou nan swen w yo, ou ka itilize bannann, fig bannann nan swen w yo tou. Donk, tout sa yo ap pote nitrisyon avèk cheve w. Oubyen ou ka achte yon mask tou fèt tou, yon mask komèsyal yo ki make nitrisyon. Ok guys, kounye a nou pral pati pou pwoteyin. Ki siy k ap parèt sou cheve w k ap di w ke cheve w nesesite pwoteyin? Si w wè cheve w pa janm gon fòm, kòmsi cheve w lè w mete l konsa, l pa ret konsa, l vire konsa, kòmsi cheve a pa janm kenbe fòm ni. Epi tou wè lè w mete bouk yo nan cheve w, bouk yo pa dire, epi tou cheve a difisil pou pran bouk, anba mizè pou bouk lan rete. Non sèlman l pa vle pran bouk fasil, epi tou lè l pran bouk lan, bouk lan pa rete. Sa se yon siy k ap di w konsa ke cheve w bezwen pwoteyin. Nou deja konnen tout sous pwoteyin yo deja, nou jwenn pwoteyin nan ze, nou jwenn pwoteyin nan diri, epi tou nou jwenn pwoteyin nan, nou ka achte pwoteyin de swa tou pou nou kapab fè swen. Ou ka itilize dlo diri pou flite cheve w tou, pou kapab pandan semèn nan lè w bezwen idrate yo. Donk tout sa yo se pwoteyin w ap pote sou cheve w. Donk nou konprann. Sa nou genyen dènye pati a ki se rekonstriksyon ou reparasyon. Ki siy k ap parèt sou cheve w lè w nesesite fè yon swen de reparasyon oubyen rekonstriksyon pou cheve w? W ap wè cheve a opak. Nou konn sa sa vle di cheve opak, sa vle di cheve a rèd. Cheve a kanpe bout nèg, ou mèt mete dlo, ou mèt mete tout sa w mete a, cheve a kanpe bout nèg. Sa se yon siy k ap di konsa cheve w nesesite yon reparasyon, yon tretman, yon swen de reparasyon oubyen de rekonstriksyon. Donk, si w wè cheve a pa elastik, kòmsi cheve a rete tou vide, nòmalman nou menm cheve afwo nou yo, cheve nou yo elastik. Lè w rale cheve a konsa, ou wè m rale pa m nan, ou wè jis kote l rive. Lè m rale cheve m, cheve m sipoze elastik. Kòmsi cheve m sipoze ap fè elastik. E lè m lage cheve a, l sipoze repran plas li ankò, ou wè. Lè m rale l, yo sipoze vin jwenn mwen, apre sa kou m lage l, li repran plas li ankò. Sa vle di cheve m elastik. Si w wè cheve w pèdi elastisite l, si w wè cheve w rete opak, sa e se yon siy k ap di w konsa ke cheve w nesesite yon swen de reparasyon, yon swen de rekonstriksyon. Nan kisa ou kapab jwenn, e nan ki engredyan, kisa ou ka met nan swen w yo pou repare cheve w? Ou ka mete keratin ladan l, epi tou ou ka mete nenpòt tip de lwil ladan l, lwil vejetal yo, ki pa yon pwoblèm. Nou konnen tout lwil vejetal yo deja. Donk, keratin nan, sa l fè, nou konnen keratin nan, li reprezante 90 pousan de fòm cheve a, kòmsi de fòmasyon fib kapilè la. Donk, se li menm ki rann li fòt, se li menm ki ba li elastisite. Sa w ka fè, ou ka achte yon aprè chanpou a baz de keratin, apre sa ou ajoute ti myèl ladan l, ou ajoute lwil ladan l. Donk, sa se yon swen rekonstriktif li ye tou. Donk, se konsa mwen fè pa m yo tou. Lè m ap fè swen rekonstriktif, mwen achte yon aprè chanpwen komèsyal, nenpòt tip aprè chanpwen li ye a, ki genyen keratin ladan l, epi tou mwen ajoute ti myèl ladan l, epi mwen ajoute ti lwil ladan l, epi tou mwen kite l aji pou yon inèdtan oubyen yon 30 minit, apre sa mwen lave cheve m. Mwen espere videyo sa te itil nou, mwen espere nou pral pataje l avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. Pa bliye, nenpòt dout ou genyen, kite l pou mwen nan seksyon kòmantè lan, m ap twò kontan pou m reponn nou. Paske nou son fanmi, nou sou menm wout, n ap pran swen cheve nou ansanm, ok guys? Donk se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou babay, a trè trè vit pou yon lòt videyo. Tchaw, hasta luego, babay!